Bonjou, bonswa tout moun, depann de lè ou ap wè ti videyo sa. Jodi a, mwen pase pou m fè yon ti videyo trè kout avè nou, li p ap twò long, sou yon deklarasyon oubyen yon demann, oubyen nou ka di tou yon solisitid ke Òganizasyon dè Nasyon Zini ki enstale yo an Ayiti fè. Kisa k pase? Kisa yo fè? Yo solisite Nasyon Zini, oubyen ONU, li gen sig li an anglè, mwen sa m di w la, ONU, kote ke li menm, yo solisite a gouvènman dominiken an pou yo voye sòlda dominiken an Ayiti pou y al sekirize pèsonèl yo, sa vle di oubyen anplwaye ONU yo k ap travay an Ayiti. Jounal la fè konnen, jounal la fè konnen, se yon jounal ki rele El Nacional, e jounal la fè konnen ke, bon, se yon jounal ki sòti depi le 25 me a la, 2020, men jodi a, m pa t gen chans pou m te dekouvri li, e m wè pèsonn moun pa pale de sa tou, e sa nou di li pa ka pase inapèsi. E yon gwo deklarasyon konsa, nou pa ka kanpe, e m pa tande okenn antite ki pale de li, m pa konnen si se mwen pa tonbe sou yo nan rezo a, men okenn moun pa di anyen de gwosè deklarasyon sa. Yon deklarasyon aberant ki tante avèk souverènte peyi. Pou Òganizasyon de Nasyon Zini, ONU, ki enstale yo an Ayiti solisite avèk gouvènman Repiblik Dominiken an pou voye solda dominiken an Ayiti pou bay sekirite avèk anplwaye li yo. Jounal la fè konnen deklarasyon sa, solisitid sa fèt apre ke gouvènman ayisyen an li menm, li te deklare li enkapab pou l bay sekirite Ayiti e enkli li te di tou l ap difisil, l ap sanse enposib pou yo, yo menm, pou yo pran swen yon seri de posib, yon kantite de moun ki genyen ki pou enfekte pa kowonaviris lan e l ap difisil pou yo, pou yo menm yo bay moun sa yo swen nan peyi a. Se swit a deklarasyon sa ke Òganizasyon de Nasyon Zini an Ayiti ki enstale yo an Ayiti, yo menm yo fè deklarasyon kote ke yo solisite gouvènman, yo solisite a leta dominiken pou yo voye militè dominiken, solda dominiken al sekirize anplwaye l yo an Ayiti. E yo fè konnen tou gen yon pakèt etablisman e afè kowonaviris lan, Ayiti pa gen kontwòl anyen nan sa, yo pa ka jere anyen an Ayiti. Bon, mwen menm kisa m vle di? Mwen adrese mwen avèk tout Ayisyen ki nan dyaspora a. Espas sa s on espas pou tout dyaspora li ye. S on espas ki lib, kèlkeswa moun nan e ki vle fè opinyon l pase e ki vle debati kèlkeswa tèm oubyen ki vle eklèsi nou sou kèlkeswa ide a, sou kèlkeswa tèm nasyonal nan enterè jeneral, nou pa gen okenn pwoblèm, espas la ouvri pou ou. Men nou menm jodi a sou tèm sa, sou solisitid sa, sou demann sa ke Nasyonzini fè, kote ke l mande Repiblik Dominiken pou l voye solda dominiken ba yo pou yo ka sekirize anplwaye l yo. Men mwen menm mwen vle adrese mwen avèk nou tout dyaspora, tout Ayisyen nan dyaspora pou m di nou, jan nou wè nou menm nou se dènye rankou, nou se dènye ranfò pou Ayisyen nan voye lajan, nan voye manje, se konsa nou jwe yon wòl ki vrèman enpòtan pou yo nan souverènte yo e nan ede yo avanse. Malgre yo menm, malgre otorite nou vote an Ayiti yo, nou mete dirije, nou mete fè lwa pou nou. nou mete modifye dè lwa. An palan de dyaspora a jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan voye lajan e voye manje, men dyaspora a ka kontinye jwe yon wòl ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan nan lavi chak Ayisyen. Nan kisa? Se nan monte moral yo. Paske ou pa ka gon popilasyon ki fikse li sèlman de manje, lajan epi sa pa gade l peyi. Pandan w ap voye manje a, pandan w ap voye lajan, ou ka pwofite ogmante moral moun sa yo. Fè yo renmen peyi yo, fè yo renmen travay. Malgre peyi a pa ofri yo travay. Sa vle di, pou yon deklarasyon fèt konsa, epi pou Ayisyen frèt konsa, pou peyi a frèt konsa, ebyen, nou pati nan yon liy kote ke nou ka resevwa yon okipasyon nan jwèt konsa, paske si pèsòn moun pa bay enpòtans a deklarasyon dè etranje nan tèritwa ayisyen ap fè, ebyen on lè konsa n ap sezi wè yo okipe nou, hein, kote ke Nasyonzini solisite leta dominiken pou voye solda dominiken sou tèritwa ayisyen an. E pèsòn moun pa di anyen, ou pa tande opinyon piblik, ou pa tande jenès la kisa l di. Men si se te isit sèl sa m konnen, peyi a te gentan pran dife deja. E antite sa a, Òganizasyon Nasyonzini e lokal sa a, yo t ap gen gwo pwoblèm nan espas sa a. Dayè, mwen sonje trè byen sa k te pase yo an 2013, lè Tribinal Konstitisyonèl la te pran desizyon. Alò, Fòk nou fè trè atansyon antanke jèn, antanke Ayisyen, se pou se pa pou manje e lajan sèlman n ap goumen. Paske finalman li pa anyen, depi w bezwen gen lajan se pou manje e lajan w ap goumen sèlman. Men sa k fè fyète w la ou neglije de li ki se peyi w. Lè yo kouri dèyè w nan yon espas oubyen yon tè etranjè, men nan yon tè etranje, se la ke ou menm e lakay ou ou konnen pou w al pran repo w. La, pa gen moun k ap nwi w, pa gen moun k ap anmègde w. Men, nan tè etranje a, tanzantan ou gen pou renouvle rezidans ou, menm natiralize ou natiralize. Bon, ou fè sa tout kote, men ou toujou nan yon pwoblèm, w ap di kèt, èske si m rate pwosesis sa, èske si m anreta, èske p ap gon bagay, èske si m fè yon pwoblèm, èske yo p ap depòte mwen? Sa vle di, lakay ou se lakay ou. Nou pa ka neglije Ayiti konsa. Men gade eleksyon pral rive, eleksyon pral rive nan yon peyi, ou pa konnen prezidan an nan jan nou wè bagay y ap kouri la. Bon, nou pa vle pran tèm sa, kòm mwen te vin pale nou de deklarasyon oubyen solisitid ke ONU te fè avèk leta dominiken pou yo voye, kote ke l mande pou yo voye sòlda dominiken ba yo an Ayiti pou l vin bay anplwaye yo sekirite, paske Ayiti pa an kapasite, li pa gen kapasite pou l sekirize pèsonèl li yo an Ayiti. Alò se la mwen te vle mete fen nan ti videyo sa, m ap di nou mèsi, se de bagay la diaspora, non pa m se Lafaye Luckner, mwen espere wè nou nan yon lòt ti videyo, men pa bliye avan m ale, m ap di nou pa dekouraje m, kontinye abòne e pataje ti videyo yo, n ap travay plis, n ap fè pi bon videyo ak pi bon kalite. Mèsi anpil, babay, m.